Medam e mesye la fami, ou sou Koze Lakay Info, platfòm k ap pataje enfòmasyon nan peyi Dayiti. Ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, ou gen enterè pou like, abone, pataje, paske Koze Lakay Info se le cœur de l'actualité. Ebyen, bourik chaje pa kanpe, rale ti chèz ba w, gade videyo a jiska la fen. Ale Ogis, daprè enfòmasyon ke nou genyen, pandan atak ki tap fèt sou komin Kenskòf la, direktè jeneral polis la, anba de Rameau Dormil, te rele Alain Auguste pou te kapab evite le pire. Alain Auguste, dan yon premye tan, pa pran telefòn nan, aprè l fèmen telefòn li. Alain Auguste ki anime de yon anbisyon pou l ta ranplase Rameau Normil, ebyen sa koz l ap travay a la destriksyon de Rameau Normil pou kapab gen plis kawo, gen plis viktim anndan peyi a, pou moutre ke Rameau Normil pa bon. E sa k fè nou wè sa k pase nan Kenskòf la, ou wè, ebyen non sèlman te gen prezans Rameau Normil ki te oblije deplwaye si lè l ye, nou t ap gade sa nan videyo a. Lè l wè l rele Alain Auguste, Alain Auguste pa reponn, e popilasyon Kenskòf la lage pou kont li, li oblije rann li prezan. Menm jan tou, pandan arestasyon Victor Prophane nan, ou wè, se direktè jeneral polis la ki te oblije prezan, paske gen yon dezakò la, e swadizan, yo ta renmen pou Rameau Normil tonbe. E n ap wè, menm Aly Didier Fils-Aimé, ki relate nan figi Rameau Normil, nou te konn sa atak la ta pral fèt, poukisa nou kite l fèt, alòske li se chèf CRCM. Ebyen, daprè yon ankèt ki deja louvri sou Alain Auguste, ebyen DCPJ sa deja jwenn zangi sou wòch, kote ke depi yè, yo te konvoke direktè santral polis administratif la, mande Alain Auguste pou l te vin bay, pou l te vin rann kont de pa rapò avèk dè endis ke yo gen sou li. E lè nou di DCPJ konvoke Alain Auguste, se o nivo biwo dè zafè kriminèl. Depi w di biwo afè kriminèl, ou konnen se bagay, nou pale de bak. Ebyen, Alain Auguste ki refize, l pa met pye, paske l konnen li gen bra dèyè bannann li, li gen yon ekip moun ki nan Lavalas k ap sipòte l, ebyen, li pa mete pye, li imilye, li imilye direktè DCPJ a. Men pou kounya, ki nouvèl desizyon DCPJ ap pran? Èske y ap mete yon manda darè pou yo ta arete l? Nou poko konnen. Men lesansyèl, DCPJ, pa rapò a ankèt ki louvri sou Alain Auguste, yo jwenn anpil endis, yo konvoke l, li pa vini. Ebyen, n ap raple w, li te sipoze prezante Jimmy nan DCPJ yè vandredi a 10 è di maten. Jimmy, mwen menm, nan kad dosye asasinay Jovenel Moïse, e mwen menm, e pa bliye non, Jimmy, se yon konplo ki fèt de lentènasyonal e ki melanje avèk Ayisyen. Dè Ameriken, dè Kolonbyen, e Dominiken melanje avèk oligak anndan peyi a. Kounye a, tout moun ap tann Dimitri Herard. Men Dimitri Herard gen lè di nèg isi pa ase pwofesyonèl. Dimitri Herard se yon tip ki trè fòme. So, m pa vle nou, e paske non l enplike a pou nou gade se yon nèg sòt ke l te ye, non. Se yon tip ki trè, trè, trè fòme, se yon gwo, se yon entèlektyèl, Dimitri Herard. Pa pran Dimitri Herard pou nenpòt ki, e pou de bagay sa. Non. E la ankò, e Jimmy, e pa bliye non, pa bliye, gon afè de teknoloji. Mesye yo, yo konn kòman y ap avanse. Kounye a, kesyon m ta pral poze, e ki rezon ki retade e Dimitri Herard konsa? E ki rezon ki, èske se presyon li resevwa de lentènasyonal la? Oubyen ki sa k fè Dimitri Herard poko janm ka lage? A chak fwa pou l lage, toujou gon pwoblèm teknik. Se sa m te ka poze kòm kesyon, Jimmy. Non, men nèg yo se, mwen m te eksplike w sa estrateji a ye. Anndan gang, anndan pouvwa a gen plizyè gang. Ou gen gang Verite Inite, ou gen gang Lavalas, ou gen gang SDP MOPOD, ou gen gang PHTK, gen lòt gang ankò k anndan pouvwa a. Sa k ap fèt la a koulye a, se pou yon goumen kont lensekirite. Se yon goumen ant gang ki nan pouvwa a pou wè kiyès k ap ret an dènye pou kenbe pouvwa a. Sa w wè k ap fèt la a, teknisyen ki nan lapolis e lame se yon pwoblèm pou yo. Paske lapolis a lame prete sèman sou konstitisyon an, pou lapolis a lame, tout gang se gang, pa gen diferans ant gang, gang se yon menas pou tout sitwayen, pou Leta Dayiti. E pou sa nèg yo gen pwoblèm avèk enstitisyon sa yo ki ap chache kraze. Nèg yo bezwen kraze lapolis e lame pou vin tabli yon rejim gang andedan peyi a. E pa premye fwa yo kraze lame. Ou gen ti videyo kote Aristide ap eksplike w jan l te kraze lame a. Objektif nèg yo se kraze lame a, lapolis. Paske w gen 2 enstitisyon ki prete sèman sou konstitisyon an, depi w nan gang, yo pa nan griyen dan avèk ou nan kèlkeswa sektè politik ke w ye. Ou wè jan yo met Profane anba kòd. Ou wè jan gen yo di gen 3 senatè y ap chèche pou yo mete anba kòd. Otorite politik ki nan gang nan li menm, li pa vle gang nan kraze. Se yo menm ki kreye gang nan. E pou sa mwen m pa janm nan griyen dan a gang. Nan kèlkeswa etaj, 4 etaj ke w ye yo. Depi yon nèg ou an afè a gang, mwen pa ladan mwen menm. Li enpòtan ke nou goumen pou ke jounen jodi a, CPT a ki nan gang, Fils-Aimé ki nan gang, ale pou nou mete nan tèt Leta yon premye minis avèk 2 minis ki pa nan gang, ki pa pè blan, ki pa pè oligak, ki gen kouraj, sa vle di ki pa pè mouri, ki ka goumen pou vin kraze 4 etaj ensekirite a. Premye etaj la gen 3 ansyen prezidan ki nan gang. Dezyèm etaj la gen oligak ki nan gang. Twazyèm etaj la gen lidè politik avèk ansyen palmantè ki nan gang, sa e gang a kravat yo. Katriyèm etaj la gang a sapat yo. Fòk nou kraze tou lè 4 etaj yo. Premye bagay la, mete yon premye minis nan yon gouvènman ki pa nan gang, ki pa pè blan, ki pa pè oligak, ki ka goumen, ki gen kouraj e konpetans pou fè travay la. Dezyèm bagay la, mete yon enfrastrikti jiridik, menm jan yo fè l Ozetazini, yon enfrastrikti jiridik, lè yo mare yon teworis, li pa ka lage. Fòk nou mete yon enfrastrikti jiridik ann Ayiti pou lè nou mare 4 etaj ki nan ensekirite a, yo pa ka lage. Dezyèm nan, fè yon konsèy dè minis, aprè ke gouvènman k pa nan gang nan monte, ou mete 400 non de moun ke peyi a konsidere kòm teworis ki nan tou lè 4 etaj. Twazyèm nan, mete yon inite espesyal ki gen 2500 zòm, 1500 polisye, 1000 sòlda, ba yo antrenman espesyal 21 jou, apati de 2 ou 3 ekspè ke w lwe, tout sa yo dwe konnen pou goumen kont teworis e gang. Lè w fin fè sa, e w ap achte 5 elikoptè de konba AH-6, yo vann 2 milyon dola ameriken, l ap koute w apeprè 10 milyon dola ameriken. W ap achte ant 80 milyon e 100 milyon dola ameriken zam espesyal, kowòdinasyon an ka fèt byen. W ap nonmen nan kabinè a yon minis chaje dè ranseyman. W ap retire ranseyman an nan men enteryè, nan men primati, tout kote, ou mete yon moun chaje dè ranseyman pou ransèyman an santralize. Pa egzanp, Izo ki nan Vilaj de Dye a, konbyen motosiklèt ke l genyen? Konbyen revòlvè ke l genyen? Konbyen mitrayèt? Ki kote katye jeneral la ye anndan Vilaj de Dye? Ki kote avan pòs yo ye? Konbyen sòlda ke l genyen? Èske li gen bato? Konbyen bato ke l genyen sou lanmè a? Se avèk enfòmasyon sa yo ke w pral monte plan operasyonèl la. Menm bagay pou Barbecue nan Dèlma, menm bagay pou Mikanò, si w ap Jeremi. Konbyen sòlda? Konbyen? Si w pa gen ransèyman, ou pa ka demantle gang nan. Ansyen prezidan ki nan gang yo, a kiyès ke yo konekte? Oligak ki nan gang yo, a kiyès yo konekte? Kijan yo konekte? Palemantè e lidè politik ki nan gang yo, a kiyès ke yo konekte? Tout telefòn Izo genyen, l ap pran m apeprè 10 jou pou m jwenn tout telefòn Izo genyen. Digicel avèk Comcel gen yon poto devan Vilaj de Dye, avèk kapasite teknik e teknolojik, w ap jwenn tout nimewo sa yo an mwen de 10 jou. Menm bagay pou lòt gang yo. A di ke si w gen moun ki konnen, an 4 e 8 mwa w kraze tout sa w gen la an matyè denfrastrikti, densekirite. Sa ou gon yon ransèyman santralize, tout bagay ki reprezante yon menas de sekirite entèn ke l ye, gang, trafik ògàn, dwòg dilè, blan k nan move zafè, trafik moun, tout aktivite kriminèl yo, ou gon ransèyman santralize ki fè fichye tout moun. Ou pa ka mete charyo a devan bèf yo. Sa vle di kisa, oditè? Lè w se yon Leta, premye bagay ke w fè, ou fè yon rapò nasyonal sou sa yo rele trafik dògàn nan peyi a. Ki kote l ap fèt, kiyès ki ladan l, kijan l fèt, konbyen moun k afekte, a ki peyi ke ògàn yo transfere. Se pou sa ou pa dwe mete anakopopilis nan Leta, paske sa m sot di w la l pa ka fè l. Misye al pale yon bagay an Frans, alòske Leta ayisyen poko janm gen yon rapò ofisyèl sou li. E nan bouch ke l ap bay li. Sa vle di ke misye te dwe mete yon komisyon entèministeryèl ki gen ladan l ministè sante piblik, ministè de lenteryè, sèvis de ransèyman peyi Dayiti, pou tabli kòman rezo trafik dògàn nan ye nan peyi Dayiti, kiyès k ap patisipe ladan l, konbyen moun ki viktim de sa, nan ki peyi ke ògàn sa yo ekspedye, kòman rezo de transpò la ye, konbyen kòb li rapòte, misye pa bay, misye pa gen okenn rapò sou sa epi l ap pale. Si w pa gen done yo, ou pa gen rapò a, kòman w pral fè mete pou yon estrateji pou konbat li e demantle l? Se sa yo rele anakopopilis ki nan Leta. L ap voye monte epi l pa gen done yo. Trafik dògàn nan, trafik dògàn nan, trafik moun nan egziste tout bon wi. Se pou sa nou gen de ministè e chak ministè yo gen de sèvis espesyalize. Se wòl sèvis espesyalize sa yo anndan chak ministè ki gen de ekspè ladan yo pou prepare rapò detaye pou moun ki responsab nan tèt pouvwa egzekitif lan. Anakopopilis demantle tout sèvis e direksyon Leta. Ou tande misye di klèman ke li okouran ke atak la ta pral fèt. Donk kesyon ke w dwe poze oditè, se li menm nan men l kòm premye minis lame a lapolis ye, poukisa misye kite atak la fèt? Ou menm ki se w oditè la a ki o Kanada k ap tande emisyon an la a, si premye minis kanadyen an konnen ke gon atak ka pral fèt kont Kanada e ki kote l pral fèt, l ap pran dispozisyon a tout kapasite leta kanadyen pou anpeche atak la fèt. Si ou menm k Ozetazini k ap tande emisyon an la a, ke prezidan ameriken an konnen gon atak ka pral fèt sou Lèzetazini, men ki kote l pral fèt, l pral pran tout dispozisyon a tout zouti ke leta ameriken genyen pou l pa fèt. Ou menm k o Chili, k o Brezil k ap tande la a, si se prezidan chilyen oubyen prezidan Lula o Brezil ki konnen gon atak ka pral fèt kont le Brezil, menm kote a otorite ap pran tout dispozisyon pou atak la pral fèt. Poukisa premye minis lan pa t bay lame lòd? Poukisa premye minis lan pa t bay lapolis lòd? Fò pa bliye ke rezo politik ke premye minis lan fè pati ladan l, fò pa bliye ke misye te kandida pou depatman de Lwès anba Verite Inite. Se Verite Inite ki mete gang Kafou e Matisan. Gang ki atake Kenskòf yo, se Kafou ke yo sòti, donk yo gen koneksyon avèk Verite Inite, pati ke premye minis lan ladan l. Èske se premye minis lan ki voye Nènèl, ki voye Kato al òganize atak sa a nan Kenskòf epi l pa fè anyen? Si se sa l ye, kisa objektif politik lan ye? Li gon objektif politik si l kite l fè l. Men anvan ke w rive nan nivo lapolis lan, tout desizyon ki dwe pran pou atake, se otorite politik lan ki pou bay lòd. Otorite politik la gen enfòmasyon an nan men l. Sa vle di ke premye minis lan, minis enteryè a, minis de la jistis, poukisa yo pa mobilize lapolis e lame? Ni lapolis, ni lame gen kapasite ansanm pou fè fas a yo menm. Poukisa yo pa mobilize yo? Poukisa yo kite masak la fèt? Pou mwen menm, nèg yo bezwen fè yon koudeta. Pou yo fè koudeta a, fòk yo kraze lapolis oubyen fòk yo remèt fantom 509 lapolis lan. Se sa objektif la ye. Paske ou pa ka di m ke gon atak ka pral fèt sou Kenskòf, kote yo pral masakre moun nan Kenskòf. Ou okouran de li, lame a lapolis nan men w, kòm premye minis, ou gen otorite pou bay lame a lapolis lòd, epi lame a lapolis pa anlè a. Si l pa anlè a, sèke se yon desizyon volontè ke w pran kòm premye minis pou masak la fèt. Koulye a, èske objektif politik lan se pou bay lapolis, komisè fantom 509 yo kontwòl lapolis? Donk mwen menm oditè, se kesyon ke n ap poze. On premye minis pa ka parèt nan figi nou, se konkou m ta di w Ozetazini, otorite leta genyen konnen pral gon atak teworis tèl kote epi yo pa fè anyen. Ameriken an t ap pete fyèl otorite leta sa yo. Men gang yo pral atake Kenskòf, li te okouran alavans, minis enteryè okouran alavans, minis lajistis okouran alavans. DG lapolis. Kijan fè anyen pa fèt, li pa bay lòd pou anyen fèt? Poukisa misye, antanke chèf konsèy sekirite nasyonal peyi a, li pa t voye lame a lapolis anlè a? Poukisa, poukisa misye kite masak la fèt? E misye gen lyen, antanke premye minis, avèk gang ki Kafou yo? Èske se misye k voye gang yo fè masak la Kenskòf? Fò misye ban nou repons lan. Paske si l kite l fèt, li gen yon rezon pou sa. Fò n al chèche repons lan wi. Paske a chak fwa ke bandi yo di yo pral fè yon aksyon yo fè l. Dayè nèg yo gon bagay yo di w, viv ansanm pa fè rimè. Nèg yo touye pil moun lopital jeneral 24 desanm nan. Nèg yo kraze yon peyi 29 fevriye 2024. Men nèg yo al fè masak Kenskòf ke Leta te okouran. Kounye a pou yon nèg kanpe kòm kowòdonatè KPT, li di l mande vyèj lan pou vyèj la fè yon mirak pou netralize bandi yo. Men mesye ann serye. M panse sa, le sipòtè kòm ou nèg ke ou se yon achitèk ou se yon entèlektyèl, ou pa ka vin di sa nan figi moun. Jodi a nou an plen, alò, nou nan twazyèm milenè, venteyinyèm syèk mesye. Jodi a Etazini, sou drapo l la li make In God we trust wi, nan Bondye yo kwè wi. Men èske sa anpeche ke yo gen pi gwo lame nan mond lan? Hein? Nan Bondye yo kwè wi. Èske sa anpeche ke jodi a Etazini rete pi gran pwisans mondyal ekonomik nan mond lan? Èske sa anpeche ke Etazini mache depoze tout baz li gen nan anpil peyi nan mond lan? Èske sa anpeche ke Etazini e sou Biden yo sot finanse la e peyi Ikrèn k ap goumen avèk Larisi? Hein? Èske sa anpeche ke Etazini ki kwè nan Bondye an li pa finanse e Izrayèl k ap goumen avèk Hamas? Nan Bondye yo kwè wi. Nan Bondye yo kwè. Men yo konnen ke byen byen ou mal sa l ye an, yo dakò ke se pa nan bouch, se pa nan lapriyè, gen bagay k ap fèt. Kounye a la, m ban m tout bagay la klè. E pastè Gregory, oubyen Bishop Gregory Toussaint, ki fè 40 jou chak ane an, enben pa gen pwoblèm, ogmante l kounye a, fè l 80 jou, paske se nan lapriyè n ap rezoud pwoblèm Ayiti an. Legliz katolik, ou konprann? Legliz katolik, bon, gade Pèpetyèl Sekou, ke m konnen ki gen sou Bèlè, sou Bèlè wi, gen plizyè nan peyi a men m konnen gen youn sou Bèlè, ki kraze nan 12 janvye. Jodi a m ta renmen mande avèk, m pa konnen kire pawas Pèpetyèl Sekou ki sou Bèlè lan, fidèl legliz sa a, èske jodi a legliz Pèpetyèl Sekou, menm lè se te anba yon tant, èske jodi a w ka al ladan l? Men non, paske bandi yo mete yo deyò. Bandi mete yo deyò. Men jodi a tout legliz katolik ann Ayiti, pè, monseyè, fidèl, layik, dyak, enben tonbe lapriyè sèlman, paske se nan lapriyè wi pwoblèm gang la ap rezoud ann Ayiti. E nan lapriyè wi ensekirite ap rezoud. E nan lapriyè a wi grangou ap rezoud ann Ayiti. Priye sèlman. Leve lè maten priye, a midi priye, leswa priye. Pa fè anyen kòm aksyon. Pa pran konsyans, pa pran de dispozisyon. Olye pou yo di ke lajan ransèyeman an, lajan sesi, lajan sela fè koripsyon an, an nou, an nou, an nou rasanble l, an n bay lapolis lan, an n fè sesi, an n fè sela pou n wè kòman ke nou kapab pèmèt ke sekirite tabli anndan peyi an, an n ap pèmèt ke e moun ki, wè, wè di w la, ant 700 a 1 milyon moun jodi a bandi fè yo kite lakay yo. An n goumen pou n wè ke si n a rekipere ansanm de teritwa pèdi yo. Ok. E pa jodi a non y ap mande pou ke lapolis lan gen materyèl ki pou pèmèt ke l kapab mennen operasyon anlè. E pa jodi a non. Dayè ban m bagay pou a konnen dezi an. Apa de misyon an la wè yo voye de bagay pou li. Se bay peyi k ap bay misyon an mwayen. Blende, blende, gen anpil blende w wè la. E depi sou Ariel Henry yo la, Ariel te fè kòmand yo wi. Mesye dam ki la yo nan kapital, yo pa achte anyen non. M pa kwè yo achte anyen pou lapolis lan non, an tèm de materyèl non. Pandan w tande ke y ap dekese konbyen milyon pou KPT, konbyen milyon pou laprimati, konbyen milyon pou ministè enteryè, konbyen milyon pou ministè jistis, konbyen milyon pou lapolis non. M pa kwè yo achte anyen kòm materyèl blende e toutan André Michel di l. Materyèl ke lapolis ap itilize la, se depi sou Ariel Henry yo te plase kòmand yo. Sof ke materyèl e kòman e MRAP yo ke sa se misyon ki genyen paske e pou misyon an voye l, men anpil anpil blende w ap gade a dezi an. Se depi sou Ariel Henry yo achte yo wi. Te pase kòmand yo wi. Kidonk jodi a nèg la di konsa li mande vyèj nan, menm yo te fon mirak pou Ayiti nan maladi sa, fon mirak pou netralize gang yo. Ebyen kòm Babekyou anonse lendi maten la, li pral bay repons avèk nik akò 21 desanm avèk kòman, avèk ede, m pa konn kòm m pa konn kisa ki repons li pral bay, ebyen vyèj mirak pral anpeche sa tande. Tande Lesly Voltaire. M konnen gen moun ki pral di sa m ap di a yo bagay. Ebyen kòm lendi maten la, ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen vyèj la pral fè tout zam bandi yo bèbè. E sa, e sa pou, e sa wi. Vyèj, e, e, kouman? Pèpetyèl pral fè tout zam bandi yo bèbè. Pèpetyèl pral fè tout bandi yo remèt zam yo. Paske kòm e pèpetyèl pral fè mirak pou nou. Bann vagabon, bann parese, bann magouyè, bann blofè ke nou ye. Nou te, nou te di nou akò 3 avril, premye pwen an se sekirite, sekirite kòm premye pwen. Nou poko fè menm zewo ladann, kounye a la se yon vyèj w ap tann. N ap goumen la antre nou, n ap pran pil lajan sèvis ransèyman, n ap kraze yon peyi, ou gen yon PM ki bezwen voye yon DG lapolis ale, gen yon gwo batay ant PM avèk DG lapolis, gen yon gwo batay la nan mitan diferan kad anndan lapolis lan, Epi, olye ke nou rezoud pwoblèm sa yo, e pou nou, kòmsi pou nou ini nou, andedan KPT, andedan gouvèneman, andedan tout chèn leta pou nou bay rezilta, kounye a se nan yon vyèj nou ye, ou di mwen èske n ap tann blan, n ap plenyen. Lesly Voltaire mache mande nan tout kote nan mond lan. Nou gen plis ke 6 milyon moun ki nan grangou. O, jodi an, Biden pral voye moun tounen, sa ki pral diminye nan transfè a, egzakteman, paske dola 50 lan, selon ekonomis Etzer Emile, nou kolekte plis ke 300 konbyen milyon de goud. Dola, m pa menm sonje m di goud, dola menm. Hein? Kounye a la, bagay la pral diminye vrèman. E m pa ba w manti, malgre tou, malgre Ayisyen ki te pati lontan nan dyaspora ki te konn voye lajan ann Ayiti, anpil nan moun ki vin la nan pwogram Biden yo, yo kontinye, yo vin ogmante moun k ap voye lajan bay pwòch yo ann Ayiti wi. Sa vle di, sa, li vin kòmanse, li vin ogmante trezò piblik la wi. Èske n konnen dola 50 lan mezanmi, nou menm ki nan dyaspora lè n voye lajan bay yon moun ann Ayiti, dola 50 sa, li ale nan kès leta a wi, nan trezò piblik lan wi. Kounye a, mande sa yo fè avèk dola 50 sa. Mande Se pa menm dola 50 lan sèlman, gen taks ke yo prelve sou apèl telefonik yo pran sou moun yo, yon pakèt lajan ke nèg yo ap fè, e sonje se te Michel Joseph Martelly ki te vini avèk kesyon sa Blaise. Tout nèg yo vini, yo t ap kritike, y ap kritike se vre Michel Joseph Martelly, pandan y ap jwi de ansanm de privilèj Michel Joseph Martelly te kite pou yo. Gade kesyon, gade desizyon Jovenel te pran, lè l te di ke pa bay moun yo dola nan biwo transfè yo. Jiska prezan la, nèg sa yo vin la, yo pa menm ka fè anyen non. Y aksepte. Nèg nan sektè prive dèzafè ap jwi l. Ebyen vwala. Ann avanse Désir. Blaise Peterson pou jounen premye fevriye 2024 ayè a. Premye minis Alix Didier Fils-Aimé prezide yon konsèy gouvènman nan primati avèk yon ansanm minis e sekretè deta pou yo kapab evalye sa ki gen pou wè eta avansman nan gran santye nasyonal ke yo gen yo Blaise Peterson. Sa santye wi, sa santye wi. Nan ansanm diskisyon ke yo genyen, oubyen pwopo entwodiksyon ke yo te genyen. Ann ale Blaise. Talè, wè, fò n di bagay la klè, jan nou te fini pa wè Garry Conille se yon blofè l te ye an, Fils-Aimé se yon blofè l ye. Fò moun yo di sa. Menm jan nou te wè Garry Conille se yon nèg ki gen djòl dous, bèl bèl djòl dous, bèl bèl, ka bay bèl dyalòg. Finalman nou wè se yon nèg ki te e se te yon blofè patante l te ye an. Fils-Aimé se yon blofè l ye tou. Garry Conille ap pale. Garry Conille ap ba w bèl pawòl dous. Se kòmsi yon nèg k ap koze avèk yon fanm, l ap di fanm nan konsa, ou konnen cheri m renmen w, ou konnen, ou konprann, ann gade. Misye gen bèl djòl dous. Men se blofè finalman ou wè l ye. Li pa t ap fè anyen pou fanm nan. E menm jan Fils-Aimé, li p ap pale, pandan li p ap pale a tou, l ap pase fanm nan nan betiz. L ap manje, l ap fè tout bagay, l ap pase fanm nan nan betiz. Sa vle di jodi an la, ni Conille se te yon blofè, ni Fils-Aimé se yon blofè, e KPT 1 avèk 9 moun sa yo, se pi gwo blofè ke yo ye, sitou avèk 3 nèg ke n konnen, ke nou site nan skandal koripsyon BNC a Désir. Ann avanse Désir. Nan ansanm pwopo pou yo te kapab entwodui yo Blaise, premye minis la renouvle, rekonfime angajman ke l genyen pou yo kapab an favè ijans ki plis ke efikas ak dinamik pou yo kab tounen vè yon rezilta ki ensiste sou ijans k ap entansifye atravè efò pou kapab reponn avèk defi majè ke peyi a ap fè fas, patikilyèman sa ki lye an matyè de sekirite. Yo pale de kesyon sekirite a ki se yon pwen fò pou yo. E yo gade de kwasans ekonomik, gouvènans peyi a atravè enstitisyon yo ki pratikman ap bese. Yo gade sa ki lye avèk kesyon akselerasyon aksyon gouvènman an, mezi fò ke yo dwe pran ki kab bay rezilta konkrè. Tout sa se sa ki diskite nan konsèy gouvènman ki òganize nan jounen premye fevriye 2025 la. Yo gade sa ki lye avèk konsyans e atant lejitim ki prezante pa popilasyon an e gouvènman an angaje l Blaise Persson pou mete an aksyon oubyen mete an èv yon seri de mezi strik ki pral pèmèt yo bay garanti avèk efikasite vè aksyon piblik lan. Ansanm sa yo gade kòm prensip aks prensipal Blaise Persson se mobilizasyon yon ansanm pwen ke yo elabore. Pami yo, kowòdinasyon ki pral ranfòse atravè yon disiplin gouvènemantal ki pral akri ke tout moun pral wè aksyon ke yo pral gen pou yo poze. Premye minis la raple Blaise Persson, Reyisit gouvènemantal la, li repoze sou ansanm apwòch ki rete trè koyeran e konsète. Si yo pa koyeran, yo pa konsète, rezilta yo p ap ka tonbe. Li fè apèl avèk chak minis pou yo asime sa yo genyen kòm responsabilite nan sa ki gen pou wè avèk pwopoze inisyativ ki konkrè nan kad eta dijans e ki pratikman se yon zouti esansyèl pou reponn rapid avèk bezwen popilasyon an. Sepandan, depi eta dijans sekiritè lanse anndan peyi a, nou ka di n pa vreman wè anyen ki ap regle, ki moutre gen eta dijans, ki gen de avansman ki ap fèt pou retire peyi a nan sa ki genyen e ki ap pase ki lye avèk kesyon chomaj ak ensekirite. Yo gade entansifikasyon nan sa ki genyen pou wè avèk lit kont lensekirite, Blaise Peterson. Nan konsèy gouvènman an, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé avèk lòt minis yo, yo opte a achte lòt materyèl pou ranfòse Polis Nasyonal Dayiti avèk Lame Dayiti, selon Alix Didier Fils-Aimé nan konferans oubyen nan konsèy gouvènman ke l te genyen an. Yo gade yon fòmasyon ki lye pou kapab ranfòse oubyen pou amelyore efikasite ansanm fòs sekirite yo, kowòdinasyon estratejik pou ansanm entèvansyon ki kapab plis rapid ak plis efikas nan zòn kote gang yo ap kontwole. Gouvènman an fè kwè ke yo pral aji pou retabli lòd ak pwoteje popilasyon an. Yo gade nan yon kad bidjetè, nan yon kad ki lye avèk kesyon bidjè, ki awotè ansanm anje ke peyi a fè fas, Blaise Peterson. Gouvènman an ensiste sou wòl ke yo kapab jwe nan sa ki lye avèk kesyon bidjè envestisman pou favorize sa ki lye avèk relansman ekonomik ki sible an priyorite sektè ki kapab pwodui anndan peyi a. Sa vle di, yo pral gade sila yo ki nan agrikilti, yo pral gade sila yo ki nan pèch, yo pral gade sila yo ki nan elvaj, ki pral pote de kichòy. Selon premye minis la, gen yon ansanm enstriksyon ki klè ki deja pase atravè minis ki konsène pou akselere nan pwosesis dekèsman ki pral garanti egzekisyon yon ansanm pwojè e nan mitan tout lòt ki te genyen yo, sa ki gen pou wè avèk enfrastrikti, edikasyon, agrikilti, endistri. Premye minis la kontinye pou l pale de yon gouvènans ki chita sou transparans rigourez. Èske yo pare pou yo fè sa ki rele transparans lan vrèman? Paske nou konnen tout gouvènman yo lè yo pase, yo pwomèt transparans, antre yo y ap goumen pou privilèj ki pèmèt ke bagay la gate nan wout Blaise Peterson tankou jan sa k ap pase nan KPT a. Nan enstalasyon Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, tout moun te konstate ak tande ke mesyedam yo te pwomèt transparans e retire peyi a nan sitiyasyon ke li a. Mesye yo pratikman sou plis ke pral sou 10 mwa, 10 mwa e plis. Kisa ke yo poze kòm aksyon, nou pyès nou pa kab jistifye bilan ke yo genyen. Yo gade kesyon respè, sa ki gen pou l wè avèk pwosedi enstitisyonèl. Sa vle di pakou ki lye avèk kesyon e ki lye avèk enstitisyon ki anndan peyi a pou yo kapab rekadre yo. Yo di ke yo antann yo pou yo demere sa ki lye avèk kesyon e priyorite pou kapab garanti transparans, responsablite e yon jesyon ki kòrèk nan fon piblik yo. Premye minis la soulinye Blaise Peterson nesesite ki pral genyen pou soumèt ansanm pwojè validasyon rigourez pandan y ap veye sa ki gen pou wè avèk alinyeman avèk objektif nasyonal pou kapab ale vè yon devlopman. Yo kesyone kesyon diplomasi e prerogatif, preroaktif e strikti, striktire ki gen anndan peyi a. Bagay la parèt trè difisil. Ann Ayiti, anpil moun yo tout tan ap gade kòm yo se aktè ki fè pati kominote entènasyonal la pou yo kapab ranfòse sa ki gen pou wè avèk prezans yo nan sèn mondyal la ki kab rann ke konpatriyòt nou ki toupatou atravè mond lan jwenn yon tretman ki plis kòrèk. Pou yo kapab rive mete ansanm de desizyon sa yo an vigè oubyen pou yo fè mizanplas pou yo, yo pral gen yon kalandriye diplomatik ki pral swa repètorye e prepare pou mete disponib nan ansanm randevou entènasyonal pou yo kapab solisite atansyon ansanm peyi yo sou tretman ki ap bay Ayisyen yo. Yo gade yon apèl nan sa ki gen pou wè avèk aksyon pou avni meyè peyi Dayiti nan konsèy gouvènman ke yo òganize a. Premye minis la, li egzòte chak manm nan gouvènman an pou yo kapab entansifye efò ke yo kapab e redouble sa yo gen kòm vijilans pou yo kapab ranfòse aksyon piblik lan e l mande yon mobilizasyon san fay bò kote ekip gouvènemantal la pou yo kapab reponn avèk atant pèp ayisyen an ki pa kapab ankò. Alix Didier Fils-Aimé pou l fini, li di gouvènman ke m ap dirije a, ke mwen gen responsablite a pou kapab pwodui yon ansanm rezilta ki konkrè, imedya. Nou ap avanse avèk detèminasyon paske aksyon ak angajman ke nou konstwi yon peyi Ayiti ki kapab pi stab, ki pli si, plis pwospè, se sa ke Alix Didier Fils-Aimé te deklare nan konsèy gouvènman ke yo genyen, yo te òganize nan jounen premye fevriye 2025 la, Blaise Peterson. An nou tounen avanse avèk Leslie Voltaire Désir, m panse l enpòtan pou moun yo kapab tande misye. Nou t al rankontre avèk ong yo rele San Egidio a, e ki genyen yon pakèt travay ke l fè o mond, k ap lite kont lapovrete, e nou te pale tou sou kesyon ensekirite alimantè avèk yo. E yo menm yo pral voye yon ekspètiz ann Ayiti pou wè, pou evalye kisa ke yo kapab fè. Answit nou vizite anbasad Dayiti a Wòm e avèk anbasad Dayiti o Sen Syèj, kote nou rankontre avèk kominote ayisyèn nan ki yo menm yo mande nou tanpri netralize gang yo pou yo kapab tounen vin fè vakans lakay yo, tounen vin lakay yo. Answit nou rankontre avèk Fon Entènasyonal pou Devlopman Agrikòl, FIDA, ki se yon òganizasyon de Nasyon Zini ki yo menm yo ann Ayiti, y ap ede lan Nòdès e lan Nò, lan Sidès, e yo genyen apeprè 17 milyon dola ke yo pral envesti lan peyi a sou kesyon de ogmante kapasite agrikòl nou e kapasite pou nou fè fas a ensekirite alimantè.